Kite m fè chwa m, moun pa chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen. Kite m fè chwa m, se kè m pou ki chwazi l. M pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè. Kite m fè chwa m, manman mwen, manman mwen, manman mwen, manman mwen, papa mwen, papa mwen. Kite m fè chwa m, chwa m pa depann de lèzòm. Li depann de mwen, de mwen, de mwen menm. Se mwen k pral viv avè l. Se mwen ki renmen l ak mwen menm. Se pa pou kabrit pou asepte. Se pa pou bèl bèf pou asepte. Pou tèt kawo tè, pou tèt lòt lòbèy. Se pa pou bagay sa pou. Non, m pa wè l non. M pa wè l. Ban m pase. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Konsa, pou nou pa wè misye vin ap pale sou nou konsa. Sa n ap fè m la? Kisa n ap fè m la, mesye? Kòman nou pa wè misye a? Nou pa vire non. Pa fè m bagay sa, mesye. Mesye, sa n ap di nou, mesye? Konprann men, pito te voye nou pito, sa ou manke gen kran men. Non monchè, w ap di pito m te voye w pito, ou pa t gen tan pou t ale, mèt ke m te jwenn ale dèyè a dwa m. Sa w ap fè m la? Li t fè erè sou mwen menn. Li di nou plen tèt li a bal epi n ap fè kaka. Sa nan pas la? Ki nenpòt lè l pas la? Plen tèt li a bal Mèt Kite m fè chwa m, moun pa chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen. Kite m fè chwa m, se kè m pou ki chwazi l. M pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè. Kite m fè chwa m, manman mwen, manman mwen, manman mwen, manman mwen, papa mwen, papa mwen. Kite m fè chwa m, chwa m pa depann de lèzòm. Li depann de mwen, de mwen, de mwen menm. Se mwen k pral viv avè. Bonswa Be, kòman w ye? Kòman w ye la? M anfòm wi. Sa w fè m la? Ou konnen pa m te malad. M te rele w tonton m pou kite mennen yon deyò pou mwen. E sa ki fè, pou dat sa m ap tann ou la, ou fè m kanpe. Men cheri se pa fòt mwen non, m di w sa k pase a deja wi. Sa ki papa w gen menm? Ou konnen li travay, vye kò pa bon. Ah, ok, ok, ok. Wè la, ou gentan fè kè m kontan la. Sa vle di, relasyon an tou mache byen la. Pa gen kwèdèk non. E poutan. Oh. Manti kòman manti a? Papa m fè yo rele yon matant mwen pou ki rete lòt bò a ansanm avè m. Ton matant? Wi. Ah, non, sa li n ap pase klè. Ou konnen depi se fi, ou konnen, m ap pale avè l, depi se fi, ou konnen n ap mache klè paske cheri, mwen m pa ka viv jan n ap viv la menm. Ti bagay an kachèt, pa bay pwoblèm, mwen m pa ka viv sa menm. E poutan ou pa konnen yon bagay, tati m nan pi rèd pase pa w. Pi rèd ou di la wi. Pi rèd. E sa m ta fè la menm? Sa nou ta fè la menm menm? N ap ale lakay la avan l pa santi. Sa w ap di la ben? Kounya? Wi. Ah, non machè. Kounya nou deplase ale lakay? Wi, kounya m vle sa wi. Ou pa konnen ki tip de moun nan ye, ou abitye viv avè l deja? Non, premye fwa. Epi, mezanmi. N ap fè sa avan l vini bè. Talè. Ok, n ap ale. Paske mwen, paran sa yo, mwen, m atche gad ou la. Wè mesye, m ap pale ansanm avè nou. Ya, bòs la. Lòtrejou m voye nou chèche yon ti patnè, nou kite misye ale, pa vre? Ya. Sonje m di nou m pa nan kaka ansanm avè nou deja. Ou fin pale. Paske bòs mwen e mwen pral kase tèt li ansanm avè zam. Pa gen pwoblèm. Ok, m ap di nou yon lòt bagay ankò. Sa k gen? Bon, ki kote nou ka jwenn misye ankò? Paske misye m bezwen l anpil. Ya, nou pa konn bagay konsa. M pa konnen bò ki kote nou ka jwenn misye la, men n ap fè yon tchèk kanmenm. N ap fè yon tchèk kanmenm? Ya. Men gen yon bagay nou pa janm mete m okouran de li. Ah ok, li gon kote m wè ti patnè a konn chita, ti patnè ki zanmi misye a. M kwè fon vire, nou ka fon vire lòt bò a pou nou wè si nou ka kwaze a misye la. Bò ki kote? Ti patnè nou te wè ki t ap pale ansanm avè misye a. Bò nan lin sa yo dèyè a la. Ti patnè nou te kwaze, nou te kwaze ki t ap depale a man. Ah ok. Ebyen, e sa m te bezwen di nou. Lè fè nou te gen yon bagay ou te gen pou te di m. Ou mèt di m li wi. Kounye a m la jodi a ou ka pale ansanm avè m. Men pale non menn. Yow, bòs la, sonje w te ban nou yon prensip ou te di nenpòt nèg ki wè jan nou, pa kite yo ale menn. Ebyen e sa m te di nou menm wi. Ya, nou te kwaze yon piti nan lin nan, nou te kenbe misye. M pral voye chache misye pote pou ou la wi. Ebyen al chache misye non. Vin pale. Paran toujou fè kwa pou yo. Gen paran k konn deside fè l men nan pa enterè gen k pran pitit yo pou yo pa pyete. Kite m fè chwa m, moun pa chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen. Kite m fè chwa m, se kè m pou ki chwazi l. M pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè. Kite m fè chwa m, manman mwe, manman mwe, manman mwe, manman mwe, papa mwe, papa mwe. Kite m fè chwa m, chwa m pa depann de lèzòm. Li depann de mwen, de mwen, de mwen menm. Se mwen k pral viv avè l. Bon misye di sa k pase deja. Misye di pandan papi te malad la, li te di ale nan kay a patwòn nan, patwòn nan ap vin pran mwen. Ah, e la ou te kounya? Wi. Men nan. Bagay sa pou aksepte. Mwen vle yon moun ki nan sans mwen pou ki konprann mwen. Chak lè m leve pou l ret la ap pran swen mwen. Non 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 m pap ka padone w manman. Non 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 m pap ka padone w papa. Se pa ou pou fè chwa pou mwen, se pa nou pou fè chwa pou mwen, se mwen menm pou ki fè chwa mwen, se mwen menm ki pral viv avè l. Moun pa chwazi pou mwen, se mwen menm k ap renmen. Kite m fè chwa m, se kè m pou ki chwazi l. M pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè. Kite m fè chwa m, manman mwe, manman mwe, manman mwe, manman mwe, papa mwe, papa mwe. Kite m fè chwa m. Pou ki manm ou vle fè pot pwa pa m nan? Ou chwazi pou mwen se pa chwa pa m nan. Marye m ak yon moun menm ki pa sanble. Ou vle m fè Oh, ou fè m mache, fè m sye, fè m jere sa, mezanmi. E kot tonton nou, li poko vini? Non, poko rive. Ah, mezanmi, bon, e li m ap tann la cheri pou tout bagay fèt klè jodi a. Ah, oh cheri. Bagay serye w di la menm. Ah, bon m di w, bon m fè w konprann. Ou wè ti lanmou nou an kounye a li pral mache a gran pa. Paske mwen m pa ka viv jan papa w la viv mwen. Ah, kòmsi m pa pi malad non. Men kounye a tout bagay klè. E kounye a e sa w vin pi mal? Papa w? Non, e pa papa m, wi. Cheri, lanmou, depi matant ou vini la, tout bagay ap soti klè. Donk, e fi l ye, pale avè l, konvenk li epi tout bagay nòmal. Pa bon, dakò. M pa p fè sa. Paske mwen, ti lanmou sa, m fè l ti fanm konsa, m pa ka gen epi m ap pase mizè pou li, mezanmi. Mesye o. Alo cheri, wi m mande pou ou, men apa m pa janm wè w depi aprè bagay la fin pase a, m anvi wè w. Kòman sa papa w pa vle kite w soti a? M pa kwè papa w t ap aji konsa akoz kòmsi jis w ap pale avè m. A cheri! M anvi wè w se vre men m pa ka vin lakay ou. Wi, cheri konnen w manke m. M ap vini kote w. Talè, sa ye la? Talè. Non, pa di m sa depi tan m nan pale la, hein, di m non. Hein? Men, ou pa kite soumoun ou menm nan. Kon kon kon. Ou pa kite soumoun ou menm nan. Di m non. Di m, di m. Ok, jodi a m ta vle pou nou alèz. Ki bagay? Ou se ou depi w ap mande pou ale lakay, kote w ap pase? Mezanmi, pite m nan w ap, men, w ap mouri. Poukisa w fè pito la pa janm soti pandan se tan w konnen m renmen l? W ap travay? Sa ka rive m poko travay men sa pa di ke m ap toujou rete m pa janm gen kòb. Tonmèd! Enben ou menm menm, se poko kon wè tout kote w nan pita. Mezanmi, sa ok, ok, n ap kwaze. la? Tande, misye t ap plenyen. Yo kanpe non men. Kanpe patnè m. Ah! Ede m pran misye mesye. Blese w man! Sa misye gen menm? Yo prete m. Sa w gen la menm? Hein? Sa misye gen la menm? Yo kanpe menm! M pral fè bagay sa kanpe. Yo kanpe menm! Ah, misye ap tranble mesye! Yo kanpe, kanpe patizan. Kanpe menm! Ya pa sa misye la fè makak mesye. Oh mesye m pa konprann. Gen yon mò nou pote ban mwen la. Misye pa mò non bòs la. Kanpe patizan! Kanpe, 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 kanpe zanmi. Misye ap fè makak. Yo, fon ti kanpe nan de bra m di w yon bagay. Gade w pou w ap fè aksyon. Yo, kanpe la m di w yon bagay. Ou poko fin konprann ou toujou menn? Yo! Ou poko fin konprann ou toujou? Pa la fò zanmi. Hein? Yo avan m ap pale menn. Bonswa. Kanpe w pou mwen. Sa w gen pou sa ma? E jenn gason sa m wè ansanm avè w la? Men la. Hey! Ban m depoze valiz la pou ou. Tann mwen. Ben ou wè sa m t ap di w la? Ou, matant mwen ap touye m. Li pi mal. Men la nan katye. Se nan sòl a bo isi a la, se pa vre? Men la se pa mwen k avè nou. Se paske ou pa gen moun k ap jere w, ou fè tout sa w vle, pa vre? Ebyen m vini pou ou, paske papa w te rele m, li di m konsa pou m pran, pou m vin pran responsablite m avè w. Talè manmi, ban m di w yon bagay, ou ka eseye konprann mwen. Ou se fi. M poko janm konprann sa w ap di m nan jenn gason. Tanpri jenn gason m pa bezwen tande anyen w ap di m la. Fè wout pòt la pou mwen. Kite m fè chwa m, moun pa chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen. Kite m fè chwa m, se kè m pou ki chwazi l. M pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè. Kite m fè chwa m, manman mwe, manman mwe, manman mwe, manman mwe, papa mwe, papa mwe. Kite m fè chwa m, chwa m pa depann de lèzòm. Li depann de mwen, de mwen, de mwen menm. Se mwen k pral viv avè l. Se mwen ki renmen l ak tout mwen menm. Se pa pou kabrit pou asepte. Se pa pou bèl bèf pou asepte. Poutèt kawote, poutèt lòt lòbèy. Se pa pou bagay sa pou asepte.